la, sa fè lontan wi, m pa janm wè w, m pa janm tande w. Ki nouvèl pitit? Sa k regle? Wi, sa fè lontan ma chérie. Sa w regle menm, kòman mari w ye? Pitit, ou konnen, tout bagay anfòm. Mwen e bèl w ap bèl. E pa Siskala m te konn lontan an. M sezi. Men moun pa konprann mwen, w ap vin pi jòn, vin pi gwo. Sa k ap fèt, sa k regle menm? Ah nou la cheri, nou la. Kote w ap bay la kounya a? On bagay m pral achte devan an la pitit. Pou m fè on bagay pou mesye a la. Ebyen m gen pawòl pou ou wi, m pa konnen kòman ou pral achte, m ap kanpe, m ap jis kanpe tann ou. Ebyen lè m tounen n ap kwaze oubyen? Ya n ap kwaze lè w tounen. Ah ebyen ok, m pral rive achte bagay la. Paske m gen anpil koze pou m pale avè w. E vre madanm? Ey nou gen lontan nou pa gen koze pou pale pitit. Ou sonje jan nou te ye lekòl la? M sezi. Ebyen ban m pwofite rive pou m al anba a la, epi lè m tounen n ap kwaze. Sak pase? Ou pa janm deside banm kòb mwen toujou? Byen jwe, byen konte. Jan m te bezwen w baz. Jan w te bezwen m? Talè, ou poko janm deside banm kòb mwen. Ou pa vle m ap ri w? Ou ap ri m? Ou pa deside banm kòb mwen ankò? Ki kòb? Lajan m te ba ou a. Baz. M pa konnen. Jodi a, bon. Jodi a la swa w mete fen avè m oubyen m mete fen avè w. Ah, gade, m p ap ba w manti non. Gade. Wè, wè sa k te rive a? Li p ap rive ankò non. Li p ap rive ankò? Al moutre w sa k pase. Sa vle di la, kòb mwen ou pran l, sa m te fè w avan a te twò piti, pa vre? Ou wè jodi a, ou wè si w pa ranje kò w, ou wè m te kòmanse m pa t fini l, m ap tou fini l la jodi a, tande. Ey, bon m di w, ou poko konn ak kiyès w an afè? M poko konn ak kiyès m an afè. Yo, ou pa pran nouvèl de Gracie? M pa pran nouvèl, gade. Yon sèl kondisyon m te gen avè w, anyen pa fèt, kounya la ou sipoze remèt mwen kòb mwen. Bon m di w ti bagay, wè sa k te pase otrejou an? Sa k pase? Wè lè w te peze kou m atè a? Li p ap fèt ankò cheri. Li p ap fèt ankò? Wi. Wè m te kòmanse l. Jodi a swa w touye m oubyen m touye w. Non, m p ap ba w manti, m pi vit ka touye w. Ou ka touye m? M pi vit ka touye w. Ou si w ka touye m? Ou wè jodi a, ou wè si w pa di m sa w ap fè m nan, m ap gade. M pa konprann non. Oh, sa k pase w? Sa k pase w? Ou genlè pa konn ak kiyès w an afè la. Kalolo! Ak kiyès w ap pale la? Lage m, pa rale zam sou mwen. Kòman lage w la? Otrejou w te peze kou m, m pa t fè w anyen. Sa k pase? Jodi a m ap fè w respekte moun. Ajenou Kalolo. Ajenou! Ebyen, tire baw a sou mwen non. M mande w eskiz, sa k te rive a p ap rive ankò. Sa k te rive a p ap rive ankò, m mande w eskiz. Kalolo, ou sonje sa w te fè m nan? Bon, ou sonje sa mwen? Jodi a m pral montre w. Sa m bat mwen konsa? Sa m bat mwen konsa? Sa m Oh JC! Oh non non JC! Bon, e pa Kalolo kouzen m nan? Sa k gen la, sa k gen la, di m non. M pa konnen non. Kouzen sa k genyen, sa k genyen, esplike m non, zam menm rale. Bagay sa pa manyen. JC, di m non, sa k pase? Apre jodi a, m pral resevwa Jezi Kris kòm sovè m. Kòman sa k pase kouzen? Esplike m. Ale. Non kouzen w pa ka ale konsa. JC sa k pase? Zam rale, misye la, e boulèt ap voye, sa k pase? Skalòv, wè, se dènye fwa Kalolo t ap kite frekan nan vi m. Sa k pase? Kalolo pran dizon ansanm avè m. Mwen manke mouri plizyè fwa. Oke? Kalolo, madanm ni, poutèt on frè fè madanm ni konvèti, Kalolo pa asepte pale de levanjil anndan kay li. Kalolo peye nou, mwen menm ansanm avèk on demwazèl. Tout koze sa peye? Ah ya, wi. Demwazèl la mouri paske li te vle pou l touye m, mwen menm mwen tiye l. Oke? Afè lajan toujou gen lanmò. Ya. Notrejou, Kalolo jwenn ansanm avèk mwen, olye pou l pale ansanm avè m pou di l la ka fèt, Kalolo soti pou l touye mwen, li mete m atè l peze kou m. Mwen, mwen te di l konsa se dènye fwa l ap pran sa avè m. Si w pa t gentan parèt, se kadav li w t ap jwenn atè a. Bondye k fè m parèt, pitit. Kalolo pa, li pa konn ak kiyès li pran la. Bondye k fè m parèt paske m wè sa m rale, on kalolo, se kouzen m li ye. Men m pa t konnen si e kouzen w. Ebyen antouka, mezanm nan, apre sa, m pa ta swete nou fè bak gwosè bagay sou kò, lanmò pa, nou pa jwe a lanmò konsa, rale zam sou lòt. Kòm tande kouzen w lan pral konvèti, M ta swete l konvèti. Non, l ap bon pou li si l konvèti. E m ta swete ou menm ou pale avè l. Non, il fò w konvèti tou, men afè lanmò, zam, bagay, sa pa jwe. Ebyen m ale wi, paske fò m al gade nan ki kote l rive, nan ki degre li rive, paske mwen kouri la. Ebyen, nou pa gen tan pale non, m te di w m gen bezwen w. M ap chèche w, m ap chèche w, m pral gade kote kouzen m nan fè la. Oh, frè m, frè m, frè m, frè m, rele, frè m, silvouplè, frè m, silvouplè, M pa sou diskisyon, m pa sou diskisyon. Ou rale zam sou mwen, ou menm frape m. Zanmi m, m pa sou diskisyon avè w, dakò frè m? M te nan erè, m te nan erè, m te nan erè, je m pa t ouvè. Kòman sa? Tande, bon, m te nan levanjil la nenpòt jan, ou pa t ban m levanjil la. Non, m p ap touye w frè m. Vini, m jete zam nan, silvouplè. Sa k pase w? Silvouplè, silvouplè. Sa k pase w menm? Vle, gon bagay ki sot rive m, dènye fwa pou m viv, pou m ap viv, jan m t ap viv la. M remèt Lesenyè lavi m. Ou serye menm? M serye frè mwen. Ke non Letènèl swa beni. M vle pran Jezi. Pa t mwen nenpòt jan. M vle pran, m vle pran Jezi m nan. Ret trankil frè. Mwen priye pou mwen. M ka konprann, m ka konprann. Priye mwen. Mèsi frè m. Mèsi frè m. Jodi a, ou se yon moun beni. Mèsi frè m. Ou pa bezwen enkyete w pou anyen. M pa konn kisa w genyen, men si w vle pran Jezi, ta sanble ou fè yon lòt refleksyon. Monchè, se Dye ki rele w. Sa k pase menm frè m? M te nan erè. M manke mouri. Se pa Bondye k sove m. Lè konsa la, m t ap mouri. M di je bon, se Jezi pou m bay vi m. M pa ka viv jan m t ap viv la. Mèsi paske m te nan bon travo. Ban m ba w sa pou leson. Wi frè m. Ban m ba w sa pou leson. Ou wè kote w te ye a, ou te yon move chimen. Konprann? Ou te yon move chimen. Finalman, se akoz bagay sa ki fè frè w te tèt anba. Alò, ou remèt Jezi lavi w, madanm ou te avè l ke te kite kay la, li t ap pale ansanm avèk ou. Retounen al jwenn madanm ou, paske pòt kè l ouvri pou ou, tande zanmi m. Frè m, Pa fatige. M te kite l, m te kite kay la, kay manman m te tounen, e kay manman m m ap viv. Men m vrèman kontan wi, Bondye te kontan avè w. Ou wè sa? M manke mouri. M ap tou fè w kado. Oh! Fè m kado wi frè m. Mwen tou, m ap tou fè w kado. Finalman, ou mèt lè w rive lakay ou, li, m ap pase lakay ou. Ok frè m. Dakò zanmi, pa fatige. Bondye pwoteje w. Mèsi anpil, mèsi anpil. Alo cheri. Cheri oh. Sa w fè la? Cheri. Non, non, pa manyen. Tande cheri. Sa w fè la? Tande bebe. Men sa w vin chache, sa w pèdi. Moun ou te panse a se pa li menm ki la jodi a. Ki moun ki la? Mwen gen Jezi Kris nan vi m, m bay Jezi Kris lavi m. M konvèti. Kalolo, w pa bezwen vini vin pale anpil la, paske m pap okipe w. Non, gade, cheri, gade, ban m di w. Moun ou te panse m te ye a, se yon lòt moun ki la. Di m ki moun ou ye, ki moun mwen ye? Wè Jezi Kris. Tande, m pa bezwen, m pap ba w manti, m pap ba w manti cheri. Mwen, tande, l ap difisil, ban m rele frè a pou mwen, frè a m fè konvèti, m fè priye pou mwen. M gen Jezi Kris nan vi m. Ou menm jan, ou te di m ou t ap chache lapè, ou te vle viv an pè. Ebyen mwen menm tou m bezwen lapè. M konnen ke jan nou t ap viv, jan nou t ap viv. Mwen m pa vini pou anmède m, m pa vini pou kritike, m vin pale anpil, m vin pale sou mwen. Cheri, M pa vini pou vin pale sou mwen isit la. Cheri, m konprann tout bagay. Paske m konprann tout sa w te fè yo. M konnen, m konnen. E m konn tout sa w te di sou mwen tou. Cheri, ou gen tout rezon w. Si w wè jodi a la, wè m kite kay nou, nan kay nou te ye a, wè m vin la, m pran tout malèt mwen m vin la. Ebyen, pou sa m te kite w lòt bò a, m pa vle, m pa vle, m pa vle pou w vin anmède m la. Non cheri, m pa ka anmède w. M te di w konsa m bezwen sèvi Bondye, fòk mwen apa. Paske ou pa ka konprann mwen. Ou dwe vin anmède m la Kalolo. Cheri, gade, m di w sa, wout ou pran, se li menm mwen vle tou. Mwen bay Jezi Kris lavi m. M pa menm moun nan ankò. M gen Jezi Kris anndan m. M vle fè wout la avè w pou toutan. M te nan erè. Tout lè m t ap aji mal, gen anpil bagay m te konn fè. M te nan erè. M vin men m vin reyalize ke ou menm ki te nan vrè chemen an. Jezi Kris fèt pou m, mwen fèt pou m pou m sèvi Bondye jan ke ou te fè l la, desizyon ou te pran. E m reyalize ke m te pran desizyon, m pran desizyon twò ta. M pran desizyon twò ta. L ap difisil pou, l ap difisil pou kwè m. Men m sèl mwayen, sèl mwayen pou pa kwè m, e frè, e frè a, m ap eseye rele frè a, petèt l a di yon bagay avan ke menm ou ban m aksè pou m montre w ke m pa, m pa, m pa yon, m pa yon, m pa yon moun k ap bay manti. M di w lavi m chanje. Moun ou te panse m te ye a, e pa li menm mwen ye. Ou konprann? Wi, gade wè, m ap eseye gade, m ap rele, m ap eseye rele misye pou m wè. Bon, telefòn li an genlè fèmen. Ok, men sa m ap fè. M ap kite yon, m ap kite vokal pou li. Petèt lè l jwenn li, l ap rele m pou m kab montre w ke mwen pa moun ou te panse m te ye a. Fòk ou ta demontre m sa, Kalolo. Cheri, m Fòk ou ta demontre m sa, paske m pa konn wè w vin ap malè tou, m pa konprann. Moun ou te panse a, wè, vi m te gen avan yo, m kite vi sa. Se yon lòt moun mwen ye. M kite mesaj pou li. Antouka, m pa kwè. Talè, wi. E frè m li. E, bon, aktyèlman la, mwen avèk madanm mwen la, m devan pòt lakay madanm mwen. Mwen di l ke mwen, ou priye pou mwen deja, li pa ka kwè m. Li panse ke mwen se menm Kalolo m te ye a, ki jan m te konn aji a. Men ou mèt di l ke mwen mande w padon, mwen fè, mwen aksepte Jezi Kris reyèlman. Imedyatman w jwenn mesaj sa, ou mèt eseye rele m, paske m ta renmen pou madanm mwen konnen, osinon tande vwa w tou, paske li panse ke se manti m ap bay. Imedyatman w jwenn mesaj la, reponn mwen silvouplè. Mèsi frè m. Ya, wè cheri, ilèvrè ke nan tan pase ou te konn aji mal. M konsyan, gen anpil bagay mwen fè ki pa t janm fè w plezi. Men ou konnen amou Bondye, lè, lè, lè m te nan inyorans, m te nan inyorans, m te panse ke m te nan pi bon chemen an m te ye. Men se ou menm ki te gen rezon. Antouka, m pa kwè w non. M pa kwè w men, kòm ou deja la, kite w pase. Ebyen, mèsi anpil cheri. Mezanmi, epa Kalolo vini pou di m konsa li repanti, li pa menm moun ankò. Jezi, fòk ou demontre m sa wi Senyè. Fòk ou demontre m sa. Ou konnen ou pa janm kite pitit ou nan fè mal. M pa konnen, m pa kwè. Men m konnen Bondye ap demontre m sa. Si l chanje tout bon, men m konnen tou pa t fè move. Si m konnen Bondye ka chanje, se pa m kwè non, m konfime ke Bondye ka chanje. Cheri, kote w ye la? Papa janm, papa janm moute. Sa depi maten ou pa moute anlè a. Ah cheri, m chita la. Sa w ap fè konsa? W ap panse mi amor? Ou te manke m anpil wi baby. Ou konnen ke m pa gen, m pa t janm, m pa gen de fi. Depi lè ou just leve ou kite kay la, menm anlè a m pa rete ankò, e kay manman m nan ale nèt m rete. Ou pa gen de fi? Ah, non ou konnen m pa gen de fi. Men m sezi. Ou konnen ke se yon privilèj pou mwen, m di Bondye mèsi paske Bondye ouvè je m. Se ke. Men, m ap panse, m pa fin kwè non. Ou pa kwè m cheri? Non m pa fin kwè w paske m konnen Bondye ka chanje moun men konsa pou vini. Ah non cheri an pasan ou vin pi bèl wi. Wè e si m pa t achte kay sa la m met la kote w ta prale? Oh m pa m pa wè. Non cheri bon ou konnen m se menm moun nan ou konprann se menm moun kalo ou te konnen depi nan kòmansman. M konnen w te bon moun vrèman men ou te trete m mal cheri fòk ou chanje sa. Cheri nou pral trete m mal anpil. Baby nou pral rive sou sa k te pase. Ou fè m soufri anpil anpil anpil. Wè wè bon. M konnen ke nan levanjil fòk moun jwenn anpil soufrans men soufrans ke w fè m yo tankou s on moun ke w pa t janm konnen nan vi. Cheri ban m di w yon bagay gon moman ki gen nan lavi a ou konn ap aji ou tèlman panse ke sa w ap fè a se li menm ki bon ou enpoze tout sa w ap fè tout pwoblèm yo vini gade ou wè kòmsi sa w ap fè a se li menm ou wè ki bon devan je w men e poutan e pa janm li menm. M p ap ba w manti a 100 pousan ou te gen rezon w. E m pa konn poukisa m te pran tout tan sa pou m t aksepte Jezi Kris. se ke m vin reyalize ke avèk Jezi Kris, m santi ke lavi lespri m an fè, lavi m an fè, ki m wè tout sa w te konn ap viv yo, se yo menm m santi m ap viv yo tou bebe. E m santi kè m kontan, m santi se yon benediksyon li ye pou mwen. M te nan erè. Ou wè pou n selebre moman sa? M te nan erè anpil cheri. Ou wè pou n selebre moman sa? M pral ba w yon ti bagay. Nan ti bagay nou te konn viv nan moman ou te konnen. Lè se ke gen anpil nèg depi yo fin depi yo fin konvèti, ou konn sa yo fè yo mete kò yo tankou yon ti granmoun ti lepè, ou konn gen bagay yo ye. Nou gen Jezi Kris nan vi nou. Li di fòm fè w pi bèl ke jan w ye a, e w ap toujou pi bèl ke jan w ye a. Cheri tann mwen m pral ba w bagay. M pral ba w bagay cheri, paske ou konnen, ou konnen ke nèg, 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 m se yon nèg ki vrèman eklere, ou te konn sa deja. Wi, m konn sa. Mwen te gen anpil ti règ pase cheri. M oblije fè kè w kontan. Cheri m konnen depi lontan w pa bwè. Mwen, sa m bezwen la, m bezwen tande frè m wi. M bezwen tande l paske m konnen li renmen pa konn ban m manti. Ah, bon. Cheri, se kenbe sa mwen bebe. Gen bagay. Men, sa w konnen cheri, m vrèman fyè de ou. Men pwoblèm ki genyen, se ke depi lè w ale a m pa anyen nan vi m. Men cheri ou pa t janm wè sa. Wi m te nan erè. M di w sa. Vwazin nan te vrèman resevwa m. Men sa vrèman fè m plezi paske nou te Li te mande m sa k te pase, poukisa m te oblije vini. Mwen te esplike, mwen te esplike jan w t ap aji yo. Wi, mwen m esplike tout bagay. Mwen bezwen esplike l cheri, paske gen kèk bagay, ban m di w sa cheri, gen kèk bagay. Paske moun pale anpil, gen seri de bagay fòk ou esplike yo pou yo konprann ou. Wi, wi, wè, frè m li. Sèvitè Bondye beni w. Gras Bondye ansanm avèk ou frè Kalolo, kòman ou ye sèvitè de Dye? Ebyen nou la wi frè mwen, ou konnen mwen avèk madanm mwen la. Gloire à Dieu, gloire à Dieu, ou avèk madanm ou? Ah, mwen avèk madanm mwen la, okontrè se de moman extraordinaire ke nap viv paske ou konnen gen anpil bagay ki te manke nou, se nan moman sa yo la nou vrèman ap viv yo. Oh non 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 non, kote madanm ou, èske l bò kote w? Wi, madanm mwen bò kote m la wi, lap tande m la. Pase li m ka pou mwen ti pale avèk li. Ok, ok, frè m, li bezwen pale avè w. Alo, kòman w ye, sèvitè? Sèvant, gras Bondye kouvri w, kòman w ye? Mwen anfòm wi la. Amèn, amèn, trè byen, gras a Dye, ou menm? Bon, pa gras de Dye nou trè byen. Nòmalman, e nou bay Bondye glwa, onè, louranj, li menm sèl ki merite. Amèn, wi. Donk, moun ou te panse mari w te ye a, ayè, li pa menm moun nan ankò. Li remèt Jezi Kri lavi li. Tout bon? Bagay tout bon w di m la frè m. Bagay tout bon sè Santa. Aprè yon tan de refleksyon, li jije li bon ke li te nan move chemen an. Nòmalman, li remèt Kris lavi l, nou bay Bondye glwa, li menm sèl ki merite pou sa. M byen kontan tande sa frè m. M byen kontan Bondye chanje mari m, sa fè m plezi, sa fè m kontan. Bravo, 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 ret trankil, ret trankil, donk li vle mennen yon lòt vi. Ok yon lòt vi ki pi bèl ke vi li tap mennen ansanm avèk ou a donk mete men avèk mari w pou nou tann retou de Jezi Kri paske Dye li menm li renmen nou ou pa bezyen pè krent mari w li menm li fè menm chemen avèk ou ankò ok sè Sandra. Mèsi anpil wi frèm ou wè si w pat rele m m pa tap kwè paske jan li parèt la m ta kite l deyò a franchman. Mwen ka konprann, mwen ka konprann, kounya nap fè menm chemen m espere ke dimanch si Dye ve pou nou pa ret legliz nan. Dakò? Bondye beni nou. Mèsi, mèsi anpil. N ap wè legliz la frè m. Bondye beni nou frè mwen, m panse ke nap pale frè sèvitè, dimanch si Dye ve bonè bonè nou pral legliz la paske m santi ke son benediksyon li ye pou mwen avèk madanm mwen pou nap viv pou nou pou lapè a renye ankò. Amèn, amèn, gras Bondye avèk ou, pa gen pwoblèm. Ya, ebyen sèvitè avan w ale map di w sa wi devan madanm ou so m pran mwen m eskize m oprè w paske m te panse ke m te nan bon chemen an men malerezman m te nan move chemen. M pran mwen eskize m e ou konnen ke lòske ke ou te nan fènwa, ou vin wè sa k pa bon se li menm ki bon pou ou. So, mwen vrèman eskize m oprè w, sèvitè m. Ya, ya, m konprann, pa gen pwoblèm. Gen de bagay tou ki rive, se yon temwanyaj ki rete men tout glwa pou Bondye. Alelouya. Amèn. Ret anpè. Alèz. Lapè Bondye avè w, frè mwen. Ya, amèn. Nou beni an abondans. Gras Bondye avèk ou. Ok, frè mwen, mèsi. Bon cheri, m pa ka ba w manti, ou konnen frè, ou konn frè. Cheri fò m anbrase w paske m kontan anpil. Yeah baby, se yon benediksyon li ye pou mwen tou. Mèsi Jezi. M panse ke kounya la n ap fè wout la ansanm, nou pap gen dout, e nou fèk kòmanse viv. Mèsi, mèsi Bondye. Kounya la cheri, sa n ap fè nou pral dòmi? Pase ke demen se. Cheri kè m kontan anpil. Se vre? M kontan anpil deske Bondye chanje lavi w. Bondye ka fè tout bagay. Wi, Bondye ka fè tout bagay. Ya cheri, se tout sa se volonte Bondye. M pa p ba w manti, volonte Bondye. Ay cheri m kontan, m kontan, m kontan. Ou menm tou wi bebe. Cheri, m poze w yon ti kesyon. Cheri mi amor. Pou ki rezon ou pa t janm vle tande pale de Bondye, ou pa t vle al legliz? Bebe, jodi a la, m deside ba w tout verite. Men ki rezon ki fè ke m pa t janm vle al legliz, ni tande pale de Jezi Kris. Kalolo pitit mwen. Wi manman. M ap ba w yon konsèy. Wi. Ou pa sipoze antre legliz. Jou ou ta pran desizyon pou w antre legliz, w ap pèdi tout sa w posede. Pa bliye m te di w sa. Tout dyab nan fanmi an reklame yo. Kidonk, ou gran timoun, se jis yon konsèy, w a chwazi sa ki bon pou ou, sa k pa bon pou ou. Oh, poukisa se mwen l chwazi? M pa konnen. Tout moun mèt gen vi yo. Mwen menm, mwen menm m p ap janm viv anpè. M ta swete w viv anpè. Men se pa, e pa volonte pa m, se pa mwen ki vle l konsa. Kidonk se ou k ap fè chwa w. Pou gran timoun kounye an, m ka jis ba w konsèy, men m pa ka di w men sa pou w fè, men sa pou w pa fè. W a chwazi si w vle pèdi tout sa w genyen. Si w pa vle pèdi. Ok manman. Ebyen manmi, m p ap janm viv anpè. Ebyen pitit mwen, se pa mwen ki pral di w viv anpè. Se pa desizyon pa m. Kidonk, m p ap di w di w sa m ale. M pa konnen. Se tout sa yo ki te pouse m aji jan w wè m ap aji a. Paske m te renmen w anpil. M pa t vle pèdi w. M pa t vle w menm yon branch cheve nan tèt ou. E ou konnen depi lè nou renmen, jiskaske nou marye, m toujou la pou ou. M pa t janm konn aji mal. Ou ka remake depi lè ke ou kwaze avèk frè a, w al bay legliz la, se depi lè sa, relasyon vin gen pwoblèm. Ebyen, se rezon sa ki koz ke m pa t vle pèdi w. M te oblije ap pwoteje w, men malerezman, m te panse ke m t ap pwoteje w poutan mwen ki te nan fènwa. Te nan fènwa vre. Cheri, se rezon sa ki fè ke tout sa yo te pase. Men, Bondye pi fò. E sa manman w te di w cheri? Wi, ebyen sa l te di m. Men manman w nan fènwa anpil anpil malgre li mouri. Wi. Malgre li mouri, sa fè m mal anpil koz li pa t gentan repanti. Bon, antoulèka, m pa vle mouri san Jezi Kris. Paske m al nan vi m. M panse ke n ap fè wout la ansanm. Depi, kòm m wè l ta, nou pral dòmi paske demen maten. Paske Jezi pi fò. Wi, Jezi Bondye pi fò. Depi mwen Bondye chanje w, li fè w panse. Tout glwa, tout glwa pou Bondye. Cheri, li fin ta demen maten n ap leve bonè pou n al legliz wi. Fò n al legliz wi, nenpòt kòman. Aprè nou pral dòmi. Ale baby. M kontan, m kontan baby. Cheri. Cheri, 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 cheri. Li fè lè pou n al legliz wi, fòk nou leve wi. Nou al prepare, nou al leve pou nou prepare, li fè lè pou n al legliz. Buenos días, mi amor. Li fè lè pou n al legliz. Nou al prepare nou cheri. Tèlman te dòmi byen yè swa. Oh. Ah, cheri, ki lè la? Mete rad sou nou cheri. Al nan men lan, m al prepare m wi. Ebyen, ale non cheri. Cheri, ou konnen m vrèman kontan paske jodi a nou pral legliz lan, se yon vrèman opòtinite. E m vle w konn sa tou, lanmou m pou ou, depi premye jou m te wè w lan, m te renmen w, m te aksepte marye ansanm avè w. E fò m di sa tou, m fyè de ou paske ou pa t janm twonpe m yon jou. E se pou sa, pa tout nèg ki gen chans sa. So m vrèman fyè de ou e ankò paske m remèt Jezi Kris lavi m. M wè jodi a la, mwen menm avè w nou pral nan menm asanble, nou pral adore. Se pa yon bagay ki fasil non pou nou, men sa te fèt e m vrèman kontan. Mèsi cheri, m kontan anpil. M kontan anpil. Kijan w santi w bebe? M pa konn kòman m ta esplike w jan m santi m. Tèlman m santi kè m, m santi m an jwa, m santi m kontan. Sa vrèman fè m plezi. Men m pwomèt ou ke lanmou m pou ou p ap janm fini. Okontrè nou gen pou n antre pou n ale nan syèl la ansanm. Jan w wè m menm ye konsa avè w la, lè n ap moute nan syèl la e menm jan pou w ye ansanm avè m. Paske kote w ye la pou m ye. E nou la pou lavi, e m pwomèt ou lanmou etènèl. Menm jan m gen Jezi Kris nan vi m, ou gen Jezi Kris nan vi w. Apre jodi a, m vle pou chemen pa w se chemen pa m, chemen pa m se chemen pa w. Moun yo bèl, moun yo bèl, moun yo bèl, moun yo bèl. Wi, yo bèl tout bon. Mezanmi, nou ka remake m gon Bib nan men m. Sa vle di ke reyèlman, m pran Jezi Kris kòm sovè m paske madanm mwen fè wout la. M ap mande nou, mezanmi, m ap remèsye nou paske nou akòde nou opòtinite pou nou kab swiv Konpasyon depi nan nimewo 1 rive jiska 10. Se yon opòtinite pou nou e se yon privilèj pou nou tou pou n travay anpil. Nou travay darachpye pou n te ka ba w sèvis sa. Ou menm ki potko gen chans gade kèk nimewo nan Konpasyon an, m ap envite w kounya la al swiv Konpasyon an depi nan nimewo 1 rive jiska 10. Ebyen, nou te travay trè di pou nou te kab reyalize l. Li pa yon bagay ki fasil li ye. E m ap mande w ou menm k ap gade m kounya la, meyè fason pou w kab ankouraje nou travay plis, se pou w abòne avèk chanèl Kalolo Fashion nan, kite kòmantè pou nou, like, pataje avèk zanmi w. Se sèl fason sa ou kab ankouraje nou. Nou kab remake ke madanm mwen te fè wout la avan m, pa vre? Li te pran Jezi. Ebyen, ou menm tou ki se madanm ou se yon mennaj ou pran Jezi Kris, abòne avèk chanèl Kalolo Fashion nan, ou pa egare. Se pa vre cheri? Wi cheri. Bonswa tout moun, m ap remèsye nou, m ap remèsye tout moun ki t ap gade Konpasyon. Sèl fason pou kapab ankouraje nou se ay abòne avèk chanèl Kalolo Fashion. M renmen nou anpil.